Éducateurs pour le renouveau de l'éducation en Haïti, conférence pour la presse. Sere sa l ye, laprès pale, ekri, televize. Li koube l byen ba tou pou l salye popilasyon ayisyèn nan k ap moute yon masuife. Jodi a la, tout moun konnen s on konsta, depi digdantan, depi sou peryòd nèg yo te vini avèk sa k rele le Concordat de Damiens, yo te monte li, se nan lojik filozofi ki di a, olye w fè lagè avèk yon peyi, ou bonbade l, antre nan sistèm li, epi jodi a la, apre 10, 15 an w ap jwenn rezilta a. M panse Concordat de Damiens sa a, ki te vin avèk filozofi lekòl a doub, a triple vitès la, jodi a se reyalite a. Se li n ap pran rezilta jodi a la. Jodi a la, ou te gen lekòl kongreganis yo, lekòl lè frè e lè sè, kote lekòl zuzu timoun yo, epi ou gen lekòl, e sa yo rele lekòl mas yo, lekòl nasyonal lise, epi avèk lekòl tradisyonèl yo. Men jodi a la, maleng lan anpire. Maleng lan anpire pou kisa? Lè w konnen jodi a la, tout lekòl kraze. Lè yo pale de lekòl, lekòl pitit pèp la. E menm lè eze viktim tou. Paske jodi a la, peti seminè pa ka fonksyone. Kolèj Byrd pa ka fonksyone. Anpil lòt gwo lekòl. Ok, jodi a la, sa yo te rele lekòl e gran zouzoun yo, yo menm tou yo viktim. Sa vle di, jodi a la, doktrin nan li antre reyèlman a tou lè nivo anndan sistèm edikatif la. M panse se sou baz sa a, jodi a la, Sere reyini la pou l pale avèk mouche Leta. Swadizan mouche Leta. Paske jodi a, kòman w ka konprann si Leta sa a l gen je, si Leta sa a gen zòrèy, jodi a l se yon konsta l ye, lè w pase Matisan, lè w pase Kafoufèy, ou pase Kwadèboukè, tout kote w pase nan peyi a, nou wè pa gen lekòl k ap fonksyone. Si gen de twa grenn lekòl, direktè lekòl la reziyen li, li ap bay timoun nan jiskaprezan le pain de l'instruction kèlkeswa sitiyasyon an, men Leta li menm, li akse senpman, li bezwen yon dat pou l di lekòl ouvè. Lane dènyè, m kwè se Jeremi yo t al ane sa a. Y al Jeremi, yo chache yon ti kote, yo di lekòl ouvè, yo bwè chanpay. Epi y ap tann mwa de jwen ankò, yo branche egzamen nevyèm, egzamen NS 4, epi tout paran degaje yo jwenn kòb. E malgre sa, Leta a li gen odas pou l ap fè direktè lekòl yo egzijans. Kòman w ka konprann jodi a la, yon Leta ki mande m, li di fas avèk sitiyasyon an, nou ka pran timoun jan nou vle nan lekòl, lè n di jan nou vle a, pa egzanp, te gen yon kritè pou timoun enskri nan lekòl. Leta di w fas avèk kounye a tout moun an egzòd, tout paran, tout moun an egzòd, li di timoun nan pa bezwen ak de nesans, li pa bezwen kanè. Se Leta k di m sa. Jodi a pandan pral gen egzamen nevyèm la, menm Leta sa vini li di m pou m enskri yon timoun nan nevyèm, fòk mwen gen relve de nòt lekòl uityèm li te fè uityèm nan. Kote m pral jwenn li mouche Leta? Kot lekòl sa egziste? Timoun sa te lekòl Kanaran, timoun sa te lekòl Kafoufèy, li te lekòl, kote l pral jwenn li? Kote l pral jwenn ak de nesans sa? Kote l pral jwenn relve de nòt direktè yon lekòl ki pou ba li l la? Se pa pou montre nou se yon Leta ki enkoyeran. Se sou baz sa, fas avèk tout deriv, e menm afè lisans jodi a la, Leta nan gagote lajan, yo vin avèk CIE, Nesmy Maniga, le fameux Nesmy Maniga, gagote lajan pa ekselans anndan sistèm nan. E jodi a ou wè chak minis ki vini, li vin avèk ti pwogram pa l anba valiz li pou l fè ti kòb li. Jodi a la pwofesè Augustin vin la li menm, li di w kounye a la, li pral bay lòt lisans. Tout lisans ki te la, sa k te avan Nesmy, sa k te aprè, tout pa valab ankò. Li di w kounye a fò al fè patant. Men mesye, leta sa mesye, ki leta l ye? Sa ki te predatè dèyè. Paske leta sa jodi a pou w fè yon patant, ou bezwen ant 10 a 20 mil dola ayisyen. Pandan ke lekòl yo disfonksyonèl. Leta mande m pou m al fè patant pou mwen gen lisans jodi a. Ebyen n ap mande direktè lekòl yo. N ap mande gwoup òganize yo. Fòk nou fè solidarite pou nou enpeche leta predatè sa fini avèk nou. E sou baz sa n ap kontinye pou n fini. Pou n di leta jodi a la, sere pral rive sou FNE. Paske Fon Nasyonal Edikasyon an, se yon fon k la pou pèmèt timoun al lekòl. E pwogram Chigo a dan lèzane 2011, ke yo te ensere kote yo te vle mete an aplikasyon ve konstitisyon an, se pou pèmèt plis timoun al lekòl. Se sa fè k te vin gen yon patenarya ant lekòl prive e lekòl leta. Jodi a mouche leta, chak direktè, menm jan avèk Jean Ronald Joseph, ki soti anndan FNE la, kote l te gen plis ke 20 konseye k ap touche 600 mil goud nan pwogram. Nèg la p ap fè anyen lakay li, l ap touche 50, 60 mil dola ayisyen, 300 mil goud, 400 mil goud. kòm konsiltan, tandiske timoun pa ka al lekòl. E n ap toujou yon lòt plè, adaj la di, vant afame, n ap pran zorèy. Kòman jodi a PNCS, ki se Pwogram Nasyonal Kantin Eskolè, jodi a ki gen nan tèt li Kevno Dorvil kòm nouvo direktè, kòm mwen poko konnen li, n ap swiv li toujou, men m espere, menm jan madam Laguerre pran prizon la, selon rapò ULCC, kote l detounen dè milyon de goud anndan PNCS, n ap di Kevno Dorvil, atansyon! PNCS la pou pèmèt timoun al lekòl, al manje lekòl. Pou pèmèt li regile ansanm avèk ONG yo, LEPAM, World Vision, etc. Pou pèmèt timoun yo gen yon plas yo lekòl. Men n ap di fòk li trase egzanp lan. Menm jan sere, gen anviwon yon ventèn lekòl ki anndan PNCS, ki nan pwogram nan. Nou sot pase anviwon 10 lane la, sou madam Laguerre, sou madam lòt direktris ki te la. Apèn nou ane nou jwenn manje yon fwa oubyen de fwa. Tandiske lè y ap pase ekriti, yo pase ekriti lekòl sa jwenn manje pou tout 10 mwa eskolè a. Ou tande? 600 milyon timoun, nou tande 3 milyon timoun, nou tande 4 milyon timoun jwenn manje. E se fo, se spekilasyon. Se la kominikasyon politik ke nèg y ap fè. Enben jodi a la, Sere ap mande popilasyon an, l ap mande tout direktè lekòl, l ap mande tout lòt sendika ansenyan, regwoupe nou pou n fè fòs sa, pou nou nwizib anvè Leta a. Paske se yon Leta ponpye, si w pa nwizib, li p ap tande w. Fòk nou nwizib! E sa fè, nan jou k ap vini yo, nou pral konn kote FN ye. Nou konn kote yo kache l anlè a, men nou pral konn adrès FN. Nou pral konn adrès PNCS. Paske fòk timoun yo jwenn manje. Fòk dola 50 lan, li pèmèt plis timoun al lekòl. E n ap fini nèt pou n di CPT a, pou n di chèf gouvèneman an, pou n di majistra yo, nou tande yo dekese. Nan yon peyi ki nan yon sitiyasyon esepsyonèl, kote konseye ap pale de bidjè de gè, jodi a yo dekese 4 milyon de dola pou y al fè kanaval banbochè nan Fò Libète. A ki fen? Nou denonse l e n ap di mesye CPT sa yo, n ap di chèf gouvèneman an, menm jan jodi a la a, yo di ti mesye k a zam yo nan katye popilè yo se bandi, yo se kriminèl, men yo menm yo plis enpitwayab. Yo pa gen pitye, yo se kriminèl. Si peyi a nan sitiyasyon l ye la a, nèg yo pa pè, yo pa krent, yo dekese 4 milyon de dola pou y al banboche, pou y al jistifye lajan gagotè, n ap di mesye, gen yon jou, gen yon jou kanmenm, pèp sa a, lajistis gen pou triyonfe sou koriptè, sou dilapidatè k ap gagote kòb nan peyi a. Mèsi bokou, non pa m se Pwofesè Patrice Célestin, nou se pòtpawòl CEREE ki se Collectif des Éducateurs pour le Renouveau de l'Éducation en Haïti. Mèsi.